Jan w ap gade l la la, w ap monte egzakteman dirèk sou app sa ki se Slicer. W ap klike sou ti bouton sa. Ok, l ap download. Ok, w ap peze kote ki make upload image lan. L ap voye w egzakteman nan galeri. Piske nou deja konnen m plen bagay sou telefòn mwen, so m pa ka kite nou wè tout bagay. Epi, l ap mache, l ap mache. L ap mache. Ok. Li voye nou la epi imaj lan ap upload. Men piske n deja konnen m gen plizyè foto ke m ranje sou Google deja. Senpman m fè sa pou m ka montre nou epi m ka chwazi nenpòt. Yeah, videyo ap mache, l ap mache, l ap download. Ok. Li prèske vin bare. Ok. Li voye nou la egzakteman. Sa nou wè ki anlè a, se li menm ki Slicer a. Retire background nan dèyè l, epi sa ki anba a, se orijinal foto a. Ok. Epi m peze anrejistre. So, li voye m nan galeri. M pral montre nou nan galeri. Epi ou monte nan galeri, ou pral gade lè l fin download. Epi ou monte nan galeri. Ok. W ap monte sou egzakteman aplikasyon sa ki rele CapCut. Epi, jan m di nou an, m bare imaj yo paske pa tout bagay ou gen sou telefòn ou pou kite moun wè. E m chwazi imaj sa, kote m pral mete foto an. Epi, m monte ankò sou galeri pou m al pran yon lòt foto. M ka chwazi nenpòt foto, jan m di nou an, paske m gen plizyè videyo foto ke background yo soti. Ok. Epi m chwazi foto sa. M chwazi epi m klike sou li, m kwoche ti boul lan. Epi l lage l la konsa la, egzakteman. Ok. Epi m al nan galeri ankò, epi m just m chwazi yon, pou m al chaje yon lòt foto ankò. Ok, mwen m pran chèz sa pou m ka demontre nou ke, so jisteman ou pa bezwen ale nan studio pou fè yon seri de bagay avèk pwòp telefòn pa w, gen anpil bagay ke w ka fè. Men fò, senpleman fò w fè sèvo a travay pou konnen ke gen anpil bagay ke w ka reyalize avèk pwòp sèvo pa w. Epi, mwen menm ki te deja download kamera sa. Ok, m mete l la. M mete l akote, epi ou ka ale nan lòt nenpòt aplikasyon, epi ou ekri sou li, fotograf tèl non, epi ou lè w gade nan pa m nan, l make Marius Photographe. Se tout detay sa yo ke m te pote pou nou. Si videyo a rive sou ou, so ba li yon like, pa bliye kite yon kòmantè, epi abòne avèk videyo a tou. Pwochèn videyo.